As-salamu alaykoum, enterne chou Sen Media TV, nyong yon len di jay je fèl, te di len wak gen woy di abone chou chan bi. Vide woy gay pou len koy fatu tamit, de len koy eme, wala voilà, de len koy eme, bou bach a bach a bach. Men yon gen el takt kou fèsel nè, list 26 joryo kame ten si nyom yon wora jongan te sun mat chou kontre Burkina Faso bi, yon hamden koy dalal fi. Ak Burundi bi, yon hamen ten si dan kwa eden fe ki, mouda di nyele la kalifikasyon kanbou 2025. Jap lenni gaye portyeyi, Edouard Mendy le, Séni Dien, ak Mori Jau. Defanseri, Khalidou Koulibaly, Abdou Diallo, Moussa Ndiahate, Abdoulaye Seke, Mikhaïl Fay, Ismaila Jacobs, Seydou Sano, Elad Malik Diouf, Formos Mendy. Nyen hamen ten si yon yon milaten re, Idris Garnagey le, Lamin Kamara, Pate 6, Pape Matasar, Abib Jara, Pape Gey, Nampilis Mendi. Atakay, Sadyo Manela, Abib Jalo, Iliman Jai, Ismail Asar, Nikola Jackson, Abdala Siman, ak Sherif Ndiay. Mingnon gaya ni li momo neke list 26 jori hameten si El Tactico konveken alen. Wala voilà gaya list bi. Nan gen kou gise, louti nek sen khalad men gen kou binde chi komantari. Jap nan ni ben ne gen ne mwoti bes. Pou la premier fwa moun yo chi tan, tanyer bi. Elal Malik Diouf le. Bien khamen ten si, media e deja don nan wak ni. Jot nou konvokasyon, moumjoure bou Salavia Prak bi. Ming nou ne gay sen media TV le. Wey len di abone, di eme, blen nek ou stamit gen di. Partaje.